Sa va loure zantray, mwen espere ke ou anfòm. E sa va loure team Emmanuel Salomon, sa va loure team Baron de Pongwe, e sa va loure team Radio Baron International, sa va loure tout zantray, tout moun k ap swiv e ribrik e pwovèb kreyòl jounen an. Jodi a se jedi 4 avril 2024. Ebyen, e lapawòl grandèt nou pote pou jodi a, nou konnen yon pwovèb, e se yon langaj, se yon pawòl grandèt ki te pou nou, yon pawòl pou nou kapab medite, reflechi, epi gad kijan nou ka pase yon bon lajounen, e pou nou kapab reflechi e ede nou pase yon bon jounen ki se jodi, jedi 4 avril 2024. Ebyen, e lapawòl grandèt pou jodi a, ebyen, li pati e konsa. Ebyen, e granmoun yo toujou di, ou konn sa w ap kite, men ou pa konn sa ou pral jwenn. Ou konn sa w ap kite, men ou pa konn sa ou pral jwenn. E se yon pawòl grandèt, yon pawòl granmoun, ou konn sa w ap kite, men ou pa konn sa ou pral jwenn. Reflechi sou sa w ap kite a. Sou tout sa ou pral kite, reflechi, èske ou konn sa ou pral jwenn? Nou konnen e bouch granmoun yo, e nou konn di ke bouch granmoun santi, men pawòl k ap soti nan bouch granmoun sa, li vo yon pakèt bagay. Ebyen, dèfen te ka di nou, ou konn sa w ap kite, men ou pa konn sa ke w pral jwenn. Mwen espere nou medite e sou e pawòl sa, sou lapawoli grandèt sa. Ou konn sa w ap kite, men ou pa konn sa ou pral jwenn. Nou salye tout moun alawonnbadè e tout moun k ap swiv Emmanuel Salomon aka Baron de Pongwe sou rezo sosyo yo, keseswa sou TikTok. E nou salye tout moun sou TikTok ki te sinyale nou ke videyo yè la te genyen yon son pa t soti byen. E nou eskize nou pou erè teknik ki te pase yè la. E nou salye tout moun osi sou Facebook ki te siyale nou e pàn ki te gen nan videyo a, pwoblèm erè ki te gen nan videyo yè nou mete a. E nou salye tout moun, tout zantray, tout fanatik Emmanuel Salomon, Baron de Pongwe, Radio Baron International ki sou YouTube, ki te siyale nou egalman pwoblèm sa ki te pase a. E egalman nou salye e tout zantray ki sou X ki te fè ba la, egalman tout moun k ap swiv nou e sou www.radiobaroninternational.com. Nou salye tout moun osi ki sou, k ap swiv Radio Baron International sou Zeno Radio. Epi nou konnen n ap prepare yon sit entènèt ki pral sit pou radyo a. E nou osi, nou genyen ribrik Pwovèb Kreyòl la, li patwone pa Botanican, ebyen boutik ki vann pwodui ezoterik. Ou bezwen yon machèt, ou bezwen yon kwich, yon asyèt, yon chodyè 3 pye. Kèlkeswa sa w bezwen an, w ap just kontakte Botanican pou pwodui mistik ke w genyen. E ou bezwen mouchwa, tout sa w bezwen, kontakte Botanican. Se nou li ye, nou swete w pase yon bon lajounen, yon bon jounen jedi 4 avril 2024. Randevou demen pou yon lòt pwovèb kreyòl jounen an. Nou lage cha, nou lage, nou ale.